Ou te konnen w te renmen viv e sengo w, epi w te rete nan sengo w. Hello, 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 mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, guys? Jodi a la, guys, m pote yon mechan prank pou nou, mechan prank. M pral fè sou madanm mwen la, m pral di ke m sonje lè ke m te single, m sonje lè ke mwen te single, lè ke m te selibatè. Selibatè, pou m wè sa l pral di m, m pral wè reyaksyon l, m pral wè kisa l pral di m. M pral swiv li, guys. Guys, m pral montre nou, li pral vin la, li pral vin la, wè la, m ap tou fè l la anvan ke l vini, pou m montre nou sa k pral gen la. Sa k pral gen la, baby. Pral vin talè la. Pral vin talè la. Pral montre nou, guys. Men ni, guys. Nou wè l? Nou wè l ap vini? Èske nou wè l? Nou wè l? Nou wè l ap vini, guys, wè? Li genlè pa jwenn sa ke l al achte. Li pa jwenn. Nou pral wè sa k pral pase la, guys. Dega nèt, dega, dega, dega. Nou pral swiv. Mete m tris. Ok. Ok. M pa ka plis santi bon sa. Ou gen yon gwòs? M pa gwòs. Ebyen, ou ansent? Ebyen, si ou pa gwòs, ou ansent? M pa ansent. Ebyen, si ou pa ansent. Konbyen jou òf sa ap kale m? Ebyen, si ou pa ansent. Ou an plèn senti? Konbyen jou spò sa ap kale m? M fatige. Ann ale, lapli pral tonbe. M pa jwenn sa m ap chache. M fatige. Lapli pral tonbe. Cheri, m pa vle. Ale la, n ap ale lakay. N ap mouri, cheri. Lè nou rive lakay, timoun yo pral. Ale la. Cheri, m sonje lè ke m te selibatè. Lè ke m te single. Men w ap pale avè m figi w jis lòt bò, m pa ka tande sa w ap di a non. M di w m sonje lè ke m te selibatè, lè ke m te single. Ou serye? Dakò, m di l tou de mo yo pou, si m di sèl selibatè a, ou pa M pa konprann, m pa konprann sa w ap di a. Lè ke m te selibatè, lè ke m te single, single, lè ke m t ap, lè ke m potko marye, m pa t ko gen pitit, m pa t gen madanm. Ou sonje pase sa yo, ou sonje sa yo? Yeah. Sa w vle di pa la a? Sonje yo. Nan ki sans ou sonje? Lè m te pi lib. Sa sa vle di ou te pi lib? Ki pwoblèm ou? Sa w gen la a? Enben sa w vle di la a? Sa w vle di? Li ka annik leve yon jou la, m di m pral an Itali la, fè ti kè m la m ale la san pwoblèm. Enben sa k fè w pa ale? Bon, ale, m pral depanse yon lajan m ale yon kote. Epi tou lè m tounen m gen madanm, m gen pitit. Pou sa, paske ou bezwen soti, ou pa ka soti kounye a ou chonje l. Enben retounen nan single. M pa konprann ou non, sa k ap pase ak nan boul tèt ou? Ak nan boul tèt mwen? Ou wè l gou? E sa w t ap panse ki fè w pa menm desann an al gade sa ansanm avè m nan? Sa w, kote w jwenn pawòl sa w di a? Poukisa w di sa? Kòm m di a, sonje m te. Ou ok? Lè a m te pi lib, epi lè a m te pi lib, m te pi alèz. Enben ok, lè w di m sa poukisa? Kisa w pral fè? Kisa l ye egzakteman? Ki pwoblèm nan sa l ye? Bon te, enben bon te konnen w te bezwen rete single, poukisa w te chache fanm pou te marye? Poukisa w te bezwen fè pitit? Poukisa w te bezwen gon fwaye? Why ou pa t rete nan single? M pa konprann non. Men ki pwoblèm ou la men? Pa gen okenn pwoblèm non. Enben, franchman m pa konprann why w ap di sa. M pa konprann sa w vle di an. Enben sa k fè w pa rete nan single? Bon, m gentan marye deja, m gen pitit deja, m pa rete single. Ki pa rete single sa? Men m pa konprann sa w ap di an. Poukisa w di l? Ki rezon an? Ki rezon an? Pale cho non. Anyen. Enben sa w gen la figi w mare figi w bagay la. M di w konsa ke mwen m sonje lè ke m te single m te pi lib, m te pi alèz, m te kapab fè sa m vle, men kounye a m pa kapab fè sa m vle ankò. M pa kapab fè sa m vle ankò, e sa m di w m sonje lè m te single. Se sa m di w. Enben pou ki rezon w di m sa? Li pa fè sans Stevenson. Why ou oblije di m sa? E mwen menm si m di w yon bagay konsa èske w ap kontan? Men ou gentan gon fwaye. Stevenson. Cheri kwè m di w deja. Ou di m kisa? Sa w di m la li pa fè sans. Ou te konnen w te renmen viv e single epi w te rete nan single. Non, li pa fè sans. Li pa fè sans. Ou pa sipoze di m sa. Ou genlè fache cheri. Kòman si m gen si m fache a? Ou pa menm desann machin nan menm pou al tcheke yon bagay, ou pa menm desann machin nan menm pou al tcheke sa ansanm avè m ou vin la, lè m vin la m wè figi w mare pou w ap di m ou chonje single. Ou pa t bezwen fi, ou pa t bezwen madanm, ou pa t bezwen pitit epi w te rete konsa. Li pa fè sans. Ann ale m deja fatige fatige m deja. M pa janm wè kote m kouche m lage kò m. Ou lage kò granmoun nan? Wi. Ou te ou renmen single. Amen. Ou pa konprann. Cheri se yon prank. Ah kisa yon prank lan? Yon prank! M vire M vire kamera lòt bò pou pa wè. M vire kamera lòt bò pou pa wè. M ap vire l pou wè. L ap pran nou pa dèyè. L ap pran nou pa do. M vire kote pou wè. E sa k fè ou wè m monte la ou pa wè anyen. Èske ou wè bagay la? Ou wè bagay la? Èske ou wè bagay la? Li pa limen? Li limen wi men kote pou wè a. Guys! Sa apre kwen ou bezwen single? Guys! Guys! M konnen l pap kontan wi. Paske l ap di m konsa sa ke m pat tounen kote m te ye a. Non e pou w te tounen kote w te ye a kounye a w ap di m ou bezwen single. Si m bezwen single, m pat bezwen gen foli al gen madanm. Non, ou pat bezwen gen foli al gen madanm. Vire l long. Ban m montre w, ban m montre w, ban m montre w, ban m montre w. Guys, m pral montre li. Na. Vire l, vire l. Yeah, e ban m vire l, ban m vire l, ban m vire l, ban m vire l. Vire l. Vire l. Ok. Ou wè kounye a? Ou gen 8 minit konbyen ap rekòde? Yeah. Ou wè kounye a? Ti mesye nou nan lè tèt m ap fè m mal, m fatige. M bagay 6 jou gym pou m ap chache pou m ap sexy, pou m ap chache pou m ap lose weight, m fatige pou rèd pa sa m pa konn. Guys, li nan yon gym la k ap koupe. M fatige, m fatige, m K ap koupe de kwen ni. Ou konnen, li bezwen sexy. Li bezwen sexy, so. Mwen menm m ap fat. Yeah, paske m pa, lè m fèk, lè m te fèk kòmanse, figi m pa t fèt de gwosè sa, m bezwen retounen nan nòmal mwen, m bezwen kisa sa ye. So, ok. Mwen menm m ap fat, li menm li bezwen sexy. Kote w ap fat sa la? Kote fat la ye la? M pa wè l non. Ap fat you. Fèmen non, fèmen baby avèk tout tout guys, ou fè tèt mwen fè m mal. Pa bliye chak moun ki pral gade videyo sa, pataje videyo a. Pataje videyo a pou tout moun wè videyo sa. Kote, wè la, m di e nan lari pou m al fè videyo sa sou li, m pa fè l lakay. Pou m al fè prank sa sou li, m pa fè prank sa lakay. E efektivman, m fè prank lan, li pran nan prank lan. Gon van, gon van k t ap fè yon bri la guys. Ebyen guys, mwen renmen nou tout. Nenpòt lè w gad videyo a, pataje l, ok? Share l. Pa bliye like e abone guys. M fatige, dòmi nan je m, like m pa bon. M pa santi m byen. 6 jou m al fè spò. 6 jou sèl dimanch ke mwen ret lakay. 6 jou spò e lòt aktivite. Nou pa di moun nou ale. Ok bye, pa bliye abone, pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye kite yon kòmantè guys. Bye. Fèmen baby mwen.